anndan Leta pou revoke Muscadin deja? Èske ou panse pa gen deba ki fèt sou sa? Ou panse ke pa gen kèk bagay o nivo de BINUH ki diskite sou ka Muscadin an? Al manyen Muscadin pou mwen non. E renmen, e renmen gouvènman renmen Muscadin konsa? M pa konn si w konprann. E renmen yo renmen l konsa? Al manyen l non. Gen de nèg ki te fò nan depatman Nip lan. Gen de nèg ki te pare pou fè Miragwàn tounen lanfè. Guerrier Dieuseul. M p ap ba w manti. Yo reflechi 10 000 fwa avèk la prezans de Muscadin. M pa konn si w konprann. Donk jodi a, mwen menm, se pa kritike Muscadin gen menm mod operatwa avèk bandi yo, menm lè nou zot nou dakò, nou p ap vin di lekontrè la, men kounye a la a, se kisa n te fè pou n pa t gen Muscadin? Oubyen kisa n ap fè pou n frennen Muscadin? Men toutotan n pa fè anyen, nou gen Leta sa a ki depafini, nou gen Leta sa a ki kraze, nou gen Leta sa a ki fèb nan tout konpatiman l, Muscadin ap toujou parèt kòm sovè pou le pèp ayisyen. Désolé de le dire. Pèp ayisyen ap toujou wè nan Muscadin l'homme du moment, kèlkeswa jan ou menm ou ta ka kritike l. Donk m panse a ce niveau, moun k ap reflechi nan peyi a, yo dwe gade bagay la pi lwen ke pwent nen yo. Paske jodi a, pou mwen menm, se pa Muscadin ki pwoblèm nan. Se pa Muscadin ki pwoblèm nan. Muscadin ap fè sa l ap fè a paske gen yon vid. E kisa ak vid la ye? Se Leta ki pa reponn a sa l te genyen kòm prerogativ. Ay, si Leta t ap bay rezilta, Leta t ap fonksyone, Leta t ap fè sa l dwe fè, m di nou sa deja, Muscadin pa t ap panse aji konsa, li pa t ap aji konsa, nou pa t ap gen Muscadin nan pèsepsyon sa. Donk, pwoblèm nan se pa Muscadin. M klè sou sa, Guerrier? Non, se klè. Pwoblèm nan se pa Muscadin. Mwen konn blogè yo pral reprann sa m di la yo maten an. Men m ap redi l ankò, Guerrier Dieuseul. Mwen di kòm nèg ki kwè nan lajistis. Mwen di kòm nèg ki kwè nan yon eta ki fò. Mwen di kòm nèg ki kwè nan eta de dwa, m p ap fè pwomosyon aksyon Muscadin yo. Men m di, pa rapò a sitiyasyon n ap viv la nan peyi Dayiti, piga pèsonn panse ni an prive ni an piblik m pral krache sou travay Muscadin yo. Désolé de le dire. Men m di, entelijamman gen de kesyonman, gen de kesyon nou dwe poze. Poukisa n gen Muscadin jodi a? Poukisa Muscadin ap aji konsa? Poukisa pèp la wè nan Muscadin on sovè? Poukisa nou wè nan Muscadin on homme du moment? Poukisa Muscadin se homme fort, swa nan Nip oubyen nan peyi a, aux yeux du peuple haïtien en Haïti comme à l'étranger? Se paske nou gen yon Leta ki swa inefikas, nou gen yon Leta ki swa fèb, nou gen yon Leta ki swa inegzistan. Si Leta te rive ranpli fonksyon l, ranpli wòl li, ranpli misyon l, si tout konpozant Leta yo te rive jwe patisyon pa yo a Guerrier Dieuseul, jodi a, nou pa t ap genyen on Muscadin. Jodi a, menm on moun pa t ap oze panse menm jan a Muscadin, vwa pou l ta aji menm jan a Muscadin. Men lefètke nou gen on Leta nan nivo sa, lefètke nou gen de moun ki anndan Leta a ki pa sousye yo de byennèt popilasyon an, donk tout moun ki ka vin la maten an, ki ka bay on kout men nan rezoud pwoblèm ensekirite a, pèp la ap pran l, l ap mete l odesi de tout bagay. Menm de la lwa, malerezman. Menm de la lwa. E m te pran egzanp Guerrier a. M ka pran egzanp Jimmy ki te Ajenn. Si Jimmy di l ap mobilize ekip li la, li pral atake gang yo nan ba Latibonit. Menm si l te touye 100 moun depi l libere anba Latibonit, peyi a ap pran misye kòm yon ewo. M pa konn si w konprann non. Peyi a ap di se misye ki reyisi kote Lapolis Nasyonal Dayiti te echwe nan ba Latibonit. Se misye ki reyisi kote CSPN nan te echwe. Se misye ki reyisi kote chèf CSPN nan, Ariel Henry, minis enteryè a, minis jistis la te echwe. E sa y ap di. Paske misye rive mete hors d'état de nuire oubyen rive demantle gang yo anba. M pa konn si w konprann. Donk mwen menm mwen panse ke jodi a, lè n ap eseye analize ka Muscadin an, fò nou ale en profondeur de la question. Se pa jis di Muscadin ap byen aji oubyen Muscadin ap mal aji, oubyen Muscadin kòm otorite pa respekte lalwa, e depi w pa respekte lalwa ou vin nan menm ran avèk de sivil ame k ap simen latwoublay. Se pa sa pou n di. Se n di, kòman n fè gen Muscadin an? Kisa k ban nou Muscadin an? Poukisa Muscadin an la? M panse jodi a, li te trè enpòtan pou n te retounen sou sa, e m p ap janm sispann di l, madam, mesye, la nature a horreur du vide. M ap fini, Guerrier, trè rapidman, pou m bay mesye Ronald Richemond avèk mesye Jean Ernest Muscadin yon konsèy. Petèt ke se dosye sa ki fè anpil pale anpil, petèt ke yo ka gen lòt dosye yo pral genyen pou trete ansanm, petèt ke yo gen de lòt bagay ki pi enpòtan ke yo kapab fè a lavni. Mwen vle nèg yo konprann ke menm si nou wè nèg yo ap fonksyone tankou plizyè leta anndan yon leta, mwen m vle fè nèg yo konprann ke se yon sèl leta ki genyen. Se yon sèl leta ki genyen vle di kisa? Menm si ou menm ou nan Sid, ou menm ou nan Grandans, ou menm ou nan Latibonit, kèlkeswa le ou la fason, n ap travay pou menm estrikti sa ki rele Leta. Sa vle di kisa? Mwen gen enterè kolabore avè w pou nou bay rezilta ansanm. Paske kòm il s'agit de chef de gang nan ka Boutba a, mwen menm sa m ap tann se sinèji antre 2 komisè gouvènman yo pou yo gade ki meyè fòmil yo kapab itilize pou apreyande Boutba si jamè li nan Sid vre. Se sa ki enterese larepiblik wi. Men rive pran pas radyo ap tire a boulè wouj yonn sou lòt la, se du n'importe quoi. Men sa moutre yon bagay tou, li moutre nan ki nivo ke Leta vilipande, nan ki nivo ke peyi a ye, jistis la nan ki nivo l ye. Paske se dènye bagay m te ka eksplike yon timoun k ap grandi jodi a, ke 2 nèg sa yo k ap pale la, yonn ap joure lòt la, se 2 komisè gouvènman. Se dènye bagay m te ka eksplike timoun yo jodi a, ke 2 nèg sa yo n ap pale la, yo se komisè gouvènman, yo se reprezantan Leta. M pa konn si w konprann. Se dènye bagay m te ka eksplike yon timoun jodi a, pou m di yo konsa ke se 2 chèf k ap pale la. Ò, m panse nan Leta a, ta dwe gen koyerans, ta dwe gen sinèji, ta dwe gen amoni nan aksyon yo, Guerrier Dieuseul. Toutotan se chak grenn moun k ap eseye defann ekip yo, defann patwon yo, defann enterè yo, defann vizyon yo, defann dezi ak kapris yo, nou fèk kare nan sa n ye a. E Muscadin sa ka pa la jodi a, men demen maten, li posib pou n gen yon lòt Muscadin si n pa chanje reyalite a. E pa gen anyen k di w si p ap gen yon lòt Muscadin ki an èb la nan yon lòt jiridiksyon. Ou pa m konnen. Tou depan de kisa sa bay kòm rezilta. Ay sa k ap fèt la, w al sou kisa l ap debouche. A pa Koto, se komisè gouvènman an ki te nan tèt operasyon ki te mennen lè yo t ap frape bandi yo. Antouka. Ou konprann? Alò, m ta pral di yon lòt bagay toutalè a. Alò, se yon zanmi ki di m, si se pa t Muscadin, Chalon t ap gentan pi gwo zòn wouj pase yon pakèt lòt kote. Wè. Ou sonje Chalon? Wi, wi. Wi, m sot di sa talè a, m pa t di Chalon an patikilye. Wi. Mwen di gen plizyè zòn nan depatman Nip la ki t ap gentan pouri a bandi. Wi. Ou konprann? T ap gentan pouri. Wi, a Pierre Renel te pase move moman, monchè. Ya, m sonje Pierre Renel te pase. Ou konprann? Mwen menm, mwen kwè sa. Si n vle pou n pa gen lòt Muscadin ankò, oubyen si n ta swete ke Muscadin pa aji de la sòt, se Leta pou n ranfòse, se Leta k pou jwe wòl li, se enstitisyon k pou rekanpe, ou konprann, se eta de dwa pou n fè tounen yon reyalite, se pa yon rèv, se pa yon slogan. Men toutotan ke nou rete nan imajinè nou, ke nou gen yon peyi k ap fonksyone, ap toujou genyen de moun tankou Muscadin nan yon seri de jiridiksyon. E Muscadin ap toujou parèt trè fò kòm yon nèg ke w pa ka manyen, kòm yon nèg ki entouchab, Guerrier Dieuseul, nan jiridiksyon pa l la nan peyi a. Pandan pakè, tribinal, pwobableman ap fonksyone nan Nip, isit, pa nou an kouri pou bandi. Pou bandi. Wè. Bon, m imajine m. Tribinal premyè enstans Pòtoprens kouri pou bandi. Al chèche, al kwense kò yo nan lòt espas. Donk, sa vle di kiyès ki.